Pierre Espérance se yon ti sen, Pierre Espérance pa ka fè anyen k pa sa, ebyen, ou di sa non sè dènye tan la, non sèlman misye kòmanse ap avwe yon pakèt bagay ke nou te deja konnen, nou te di sa, ebyen, misye kounye a la antre an gè avèk. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir. Ou sou platfòm Réalité TV Show, yon platfòm ki la pou enfòme w de tout sa ki gen rapò a nouvèl nan peyi Dayiti. N ap mande si toutfwa w fenk tonbe sou chanèl sa, pa neglije abòne avè nou, kite yon kòmantè di sa w panse, like videyo a, pataje l ba yon lòt zanmi w, konsa w ap kapab ede nou grandi avèk chanèl la. San pli tarde, nou pral rantre nan detay yo. Nouvèl ki sanse ap fè aktyalite nan peyi Dayiti la nan moman n ap pale a la, se kanè nòt prezidan Jovenel Moïse ki ta twouve l nan men Pierre Espérance. Pierre Espérance, nou tout konn kiyès ki Pierre Espérance nan peyi Dayiti. Nou twouve ke se yon bagay ke nou, ki inakseptab. Kòman pou yon prezidan rive asasinen jan l asasinen nan chanm lakay li an la, epi pou l ta gen yon bagay ke l kite, se nan men Pierre Espérance pou l ta twouve l. M twouve ke se vrèman, vrèman inakseptab. Nan sans sa, gen de bagay, pèp ayisyen, nou pa ka aksepte. Nou pa ka ap rete ap gade Pierre Espérance, ki panse se li menm ki mèt Ayiti, ki ka fè tout sa ki genyen nan peyi Dayiti, pèsonn moun pa ka di l anyen. Li lè li tan pou bagay sa yo sispann nan peyi Dayiti, paske kanmenm se peyi, se yon peyi nou genyen. Nou pa gen yon jen, gen kèk bagay ke nou pa ka lèse ale konsa, nou pa ka aksepte yo. Kòman pou prezidan an rive asasine e nou tout ki la a, nou sanse konnen ki pozisyon Pierre Espérance te genyen anvè prezidan Jovenel Moïse, kòman yo t ap eseye manipile yon seri de moun pou te konplote asasine prezidan an. Nou sonje kòman bagay sa yo te ye nan ane 2019 jiska 2021, prezidan an rive asasinen. Nou sonje kòman sa te ye. Jodi an la, pou sa ta vini nan zòrèy nou kòm nouvèl epi pou nou ta kwaze ponyèt nou ap gade sa k ap pase a, m twouve ke li t ap inakseptab. Franchman, gen anpil moun ki pè Pierre Espérance nan peyi Dayiti, se kòmsi se l'homme le plus puissant nan peyi Dayiti, men fò m di w byen, se pa tout moun. Fò Pierre Espérance konprann ke se pa tout moun k ap pè l. Gen moun ki p ap pè site non l. Mwen menm pèsonèlman, m se youn nan moun, m pa ka pè site non Pierre Espérance. Sa Pierre Espérance ye? Sa Pierre Espérance ye? Se yon peyi n ap fè. Peyi Dayiti pa pou yon grenn moun. Kòman pou Pierre Espérance konprann ke se li menm ki tout, ki kòmsi ki ka fè tout bagay nan peyi Dayiti? Kòman pou Pierre Espérance panse ke l ka erije tèt li kòm moun ki pi pwisan nan peyi a? Sa pa ka fèt. Sa pa ka kontinye konsa. Lajenès, m ap lanse yon mesaj avè nou. Li lè li tan pou nou leve kanpe, pou nou pran desten peyi nou an men. Nèg sa yo fè twòp dezòd nan peyi a. Li lè li tan pou nou kapab pran desten peyi nou an men pou nou chanje sa. Mòd de politik sa yo nèg yo ap fè a, mwen menm m kapab rele sa yo se politikayri yo ye, paske kanmenm politik se pa konsa l fèt. Hein? Nou pa ta ka konprann ke kòmsi pou nou gon peyi se konsa pou n ap lage l nan men yon seri de ti granmoun ki fin echwe, epi se yo menm k ap fè lapli e lebotan nan peyi a, k ap koupe rache. Ou konprann? Li pa nòmal. Yon ekip nèg pran panse kòmsi se yo se wa nan peyi a, yo fè sa yo vle nan peyi a, pa gen moun ki ka di yo anyen, epi nou menm nou se jenès, n ap kouri kite peyi a pou nèg yo. Si gen pou kouri, se yo menm ki pou kouri, se pa nou menm. Li pa nòmal. Alò m p ap tèlman rete, m ap kite nou al tande plis detay nan videyo sila. Ann al tande ansanm. On gwoup moun, swa rele tèt yo dwazimen, tout lajounen y ap pale lan radyo, y ap pale lan televizyon, yo gen platfòm pou yo eksprime yo, ki yo ta sipoze ap fè bon bagay pou sosyete a, epi se on jij denstriksyon, jij denstriksyon lan peyi Dayiti, se moun ki pi pwisan wi lan repiblik lan. Pou yo fè l pran, deplase vin ajenou ti malandren k rele Mario Beauvoir, jis paske misye se avoka rnddh. Dayè nou sonje Shelson Sanon te di nou, se Mario Beauvoir Pierre Esperance te fòse l nan gòj li. Malgre l te di l pa vle Mario Beauvoir, l ap pran avoka pa l, misye di non se Mario Beauvoir. Nou konprann? Sa vle di sa yo fò n konprann. Lè w rive nan yon sosyete konsa la a, pou se yon òganizasyon dwa moun k ap fè jij ekri fo manda pou yo bay yon koudeta nan peyi a, malgre yo pran moun yo, menm òganizasyon dwa moun sa ankò, li fè presyon, li ekri. pou fè libere moun yo. Hum! Epi jodi a la a, pou misye kanpe lan Radyo Karayib, yon jou anvan l ale devan jij kòm enkilpe, pou l di arestasyon an te bon, pa t gen arestasyon politik, paske se te yon vrè koudeta. Anpi enstitisyon sa la l ap fonksyone toujou? Mezanmi, mwen toujou di nou sa. Kèlkeswa mal ou fè a, se sou latè w ap peye l. E sa k pi rèd la, ou pral rive yon kote w ap depale. Menm ekip ou, moun ki toujou ap sipòte w, ki toujou ap bat moun pou ou, k ap touye moun pou ou, menm yo menm tou yo pral antre lan depale, e bagay yo pral rive yon kote, y ap tèlman grav, y ap pi grav pase aksan grav. Nou konnen Pierre Esperance li enkilpe lan dosye prezidan Jovenel Moïse. Y a pas à sortir de là. Depi kabinè denstriksyon, ke se premyè enstans de Port-au-Prince, ke se kou dapèl, ke se kou de kasasyon, ki envite w, se pa a tit de temwen ou se yon enkilpe. E m wè gen de twa moun nou konnen, e de twa ti esklav, ti tchoul Pierre Esperance yo k ap di m, e monchè Pierre Esperance pa enkilpe. Depi w pa a tit de temwen, ou se yon enkilpe. E Pierre Esperance enkilpe lan kou dapèl lan dosye asasina 58 èm prezidan an. Lè misye t ap soti anndan kou dapèl, dabitid nou konnen Pierre Esperance se yon nèg, lè misye soti devan jij, paske sistèm nan misye kenbe l lan men li, sistèm jidisyè la se pa l, li kenbe tout moun sou lan pòch li, men gon kote bagay la rive, Menm lè w te mèt sistèm nan, y ap oblije mete w yon kote kanmenm. An nou gade ekspresyon vizaj misye ki t ap soti lan kou dapèl, e nou konnen nèg sa depi l soti lan kou dapèl oubyen l soti devan nenpòt ki jij, jan l renmen rablabla devan mikwo laprès. Ebyen, an nou gade reyaksyon l, pandan n ap gade reyaksyon l menm m ap kontinye pale de kòman sa t ap dewoule. Oke? M ap kontinye pale pandan m ap kite nou gade misye k ap soti lan kou dapèl. Paske m di fò m te vin avè l pou nou, pou nou ka konprann. E nou konnen Pierre Esperance trè byen. Nou konnen konpòteman misye. Ebyen, an nou gade misye k ap soti nan kou dapèl. Gade ekspresyon misye. Jan misye renmen, nou konnen Pierre Esperance renmen jounalis. Ebyen, fwa sa a, Pierre Esperance li menm, li t ap evite. Gade figi misye. Gade pou wè ekspresyon vizaj misye. Gade ekspresyon vizaj li, gade figi l, epi n ap konprann tout bagay. N ap konprann tout bagay. Ok? M ap kite nou gade la, gade ansanm avè mwen, epi n ap konprann, e n ap konprann tout bagay. Yes, n ap konprann tout bagay. Sa se Pierre Esperance, gade pou nou wè. Wè jan misye ap kouri pou jounalis. M sonje moun ki te fè bagay sa, se te André Michel, lè misye t al defann Jean Mona lan tribinal lan koze vòlè tè, nou sonje? E lè Jojo, Jojo Show t ap poze misye kesyon, jan misye t ap kouri, anben se menm bagay la Pierre Esperance ap fè la. W ap gade pou wè misye devan kamera laprès, jan nèg sa s on nèg ti bouch li pale tankou wowoli, s on pèt pèt mayi, ebyen gade konpòteman misye. Paske li enkilpe lan dosye a. Paske y ap rive sou li. E gen anpil endis ki montre ke misye te patisipe. Paske anpil reyinyon fèt anndan rnddh, se misye ki te pran Mario Beauvoir ki te fè l fè fo. Nou konnen manda sa a ke yo te mete, e se a fo manda sa a yo te asasine prezidan an. Ebyen, Pierre Esperance la, kounye a la, gade konpòteman misye ki soti lan kou dapèl kòm yon enkilpe. Misye se yon enkilpe. Ou wè, l ap bay do, li pa vle, li pa vle, e pou laprès wi l ap kouri la a. Li pa vle pale menm, li pa vle bagay. E ti mesye jounalis yo la yo menm. Paske sa k pase, li panse pa t gen moun ki te okouran de sa. Li fè l an chalkalis e otomatikman ke li rive lan kou dapèl la, gen yon youn nan polisye ki anndan kou dapèl yo ki wè se Pierre Espérance, ebyen kounye a la li gentan rele radyo, alò yon zanmi l lan radyo, zanmi l lan radyo a bay mesaj la epi jounalis anvayi kou dapèl. Nou wè ekspresyon nou wè misye, misye ap di moun yo kite l an repo l, li pa ka pale, li pa vle pale. Nou konprann? On nèg vire tounen l ap chache mikwo laprès pou l vin bay manti, ebyen li pran lan pèlen. Pandan tout bagay sa ap pase konsa, ebyen gen dife wi lan kan dyab la. Nou konnen Roudy Sanon li menm, bon misye li menm se bra dwat Pierre Espérance, kèlkeswa sa Pierre Espérance fè pou Roudy Sanon se yon bon bagay. Pierre Espérance se yon ti sen. Pierre Espérance pa ka fè anyen k pa sa. Ebyen, Roudy Sanon sè dènye tan la, non sèlman misye kòmanse ap avwe yon pakèt bagay ke nou te deja konnen, nou te di sa, ebyen misye kounye a la antre an gè avèk tout jounalis lan laprès la, ikonpri ekip pa l ki te lan destabilize Ayiti kont prezidan Jovenel Moïse, nou vle pale de Theriel Thelus, ebyen misye kanpe anfas Theriel e youn ap choute sou lòt, se gwo koze, se anpil pale. Anben mezanmi, koze pa pou nou. Koze pa pou nou, anben an nou swiv kòman Roudy Sanon ap voye toya sou Theriel, sou lòt jounalis, ebyen Theriel Thelus li menm pat mete dlo lan bouch li, ebyen li menm li reponn Pierre Esperance. A eskize mwa, li reponn Roudy Sanon. An nou tande kòman Roudy Sanon pèdi tèt li. Ann tande. Kit se Marc Justin ou wè k vin la, ni sa k te la avan l yo, tout chèf polis yo, ikonpri Paraison, tout defile lan rnddh. E mwen k di nou sa. Dcpj travay de konsè avèk rnddh lan yon seri de bagay. FBI travay de konsè avèk rnddh. Pa bliye non, si se lontan l pa tap janm di sa, men kounye a l tèlman wè yo pre la pou yo mete misye lan prizon, ebyen kounye a la li soti tout grif li pou l vin pwoteje patwon l. N ap pale kaka, n ap radote a djòl nou, nou pa menm konn sa n ap di. Nou pa menm konn sa n ap di, n ap chita la n ap radote. An nou panse Pierre te yon ti bannann, nèg isi pa t manje l lontan deja? Lontan deja nèg isi pa t manje l? Nan mwen anvan n ap radote de bagay dcpj, kilè pou dcpj. Mwen menm m konn antre, m konn al nan rnddh la, men m antre mwen menm m pa ka antre non. Tèlman gen ofisyèl Inyon Ewopeyèn, e moun ameriken, moun bagay, moun dwa de lòm entènasyonal, polis nasyonal la. Pale sa n konnen non, bann ti radotè. Kounye a y ap tann Pyè nan lanmò Jovenel. Sa Pyè pèdi nan lanmò Jovenel? A pa moun ki nan lanmò Jovenel yo, a pa y ap kondane yo la a. Jij Jean Roger Noelcius, lan depozisyon l t ap fè lan tribinal federal ameriken, fè konnen ke Mario Beauvoir se li menm ki te fè l vin fè fo manda a. Ki koneksyon Mario Beauvoir gen avèk Pierre Esperance? Mario Beauvoir se avoka Pierre Esperance, avoka rnddh. E nou pral tande tou, alò lan deklarasyon Pierre Esperance te fè lan sa m t ap fè nou tande, lè misye t ap fè bay entèvyou lan Karayib la, kote misye te di, fo blan k te rele l la lan telefòn, yo te rele l, yo di l, al jwenn Mario Beauvoir. Èske l pale avèk Mario Beauvoir? Èske n konprann? Poukisa fo blan rele Pierre Esperance dirèk dirèk? epi l pale de Mario Beauvoir, si pa t genyen kontak sere nan tout sa k ap fèt yo. Roody mèt sote ponpe, y ap mare bòs li an kanmenm. Èske nou wè? Lontan, si yon moun ta di Roody, a monchè, Pierre Espérance se espyon l ye, misye tankou se kòb li pran nan men entènasyonal la pou l destabilize Ayiti. Misye t ap mande debòde sou ou. Kounye a la se li k ap ofri tout enfòmasyon sa yo. L ap fè w konnen andan rndh, ameriken, ewopeyen, blan, tankou se yo k ap fè misye fè sa a. Ebyen kòm ayisyen yo menm yo gen plis fòs lan peyi yo ke etranje a, kòm nou menm sou rezo a lan entènasyonal la pa gen plan, pa gen konplo ke nou pa ka kraze, paske nèg sa yo te panse lè yo fin asasine 58 yèm prezidan son ekselans Jovenel Moïse, moun se lari yo tap pran pou yo kontan avèk branch bwa lan men yo wi. Yo pat panse si bagay la tap koke lan gòj yo. Kounya la misye mande debòde. Nou pral tande koze. Pran sann nou, pran tan nou, jodi e samdi swa, nou pa pral ankenn kote, si n pa gen lan ankenn anbyans nou prale, ebyen an nou tande koze. Rnddh fè rapò sou lanmò Jovenel bann enbesil. Sou lanmò Jovenel la rnddh fè rapò sou li, li mennen ankèt. Se sou sa jij la tap tande l yè bann moun enbesil. Ou tande? E sou sa jij la tap tande l. Misye enkilpe lan dosye a, yap poze l kesyon sou koze manda a. Kòman l te fè se anndan rnddh li reyini avèk Mario Beauvoir, avèk tout ekip moun ki tap fè koudeta, ki tap mete yon fo manda kont yon prezidan e se menm manda sa a ki abouti a asasina prezidan an. Dayè nou te tande tout kolonbyen ki tap pale e Ventimilla, Entiago, e Kaptenn Mike, Palacios Palacios, John Joel Joseph, tout moun ki enkilpe yo, yo fè w konnen yo te gen yo te gen e manda lan men yo, e menm e bann Kolonbyen yo fè konnen ke pou yo menm manda a se yon manda legal, paske menm yon jij a la kou de kasasyon Wendel T. Lecoq, manda sa te lan men l. Pa bliye, manda sa l pase lan men 2 jij a la kou de kasasyon. Nan koudeta Peti Bwa a, se te lan men jij a la kou de kasasyon, Yvikel Dabrésil, kote misye te gen manda l lan men l la, kote pou l t al enstale lan Palè Nasyonal. Apre koudeta a, pou yo te tou asasine prezidan an. Ebyen lan men dezyèm jij a la kou de kasasyon, fo manda sa a pase, se lan men Wendel T. Lecoq, kote l t al chita lan CTU, li montre manda a, e yo menm fè konnen ke, alò daprè sa misye yo di, ke manda a t al lan anbasad amerikèn. Dayè n te tande lan konvèsasyon ke Dimitri Herard te gen avèk enspektris jeneral Gauthier, li te fè konnen ke manda a al pran fòs lan anbasad amerikèn. E kounye a, tout baz ankèt la la a, tout baz asasina a soti lan manda a. Se kesyon sa yo Pierre Espérance t al reponn. Kounye a, Roudy mande debòde, l ap di w se paske Pierre Espérance te fè rapò ki fè, se sou baz manda sa a. Misye enkilpe lan dosye asasina prezidan an. Ann kontinye tande. K ap fè yon seri de enbesil parèy nou fè tenten. Se tout lajounen gon seri de moun entènasyonal, se defile yo defile nan rnddh wi. Moun an Azi, an Ewòp, an Ostrali, an Oseyani. Gon bagay ki rele FIDH, Pierre Esperance te sekretè jeneral li, kòm nou di e nèg sòt li ye. Sa k rive nèg Lagonav li ye. Ou konprann? Bon, ann kontinye tande non, sa poko anyen non la. Non kounye a misye, misye poko, sa poko anyen. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Ann ale. Pase misye se, se kriz misye pran. Ann ale, ann tande. Ann ale. Nèg sa fè konbyen. Enteryèl ou menm mwen di w sa. E Pierre Puissant. Jan w te konn di l nan emisyon w lan. A wè m pale avè w dirèk. Lòt nèg yo m pap okipe yo men ou menm, mwen di w li dirèk. E ou wè emisyon w ap fè Ozetazini an si Pierre vle l ka kraze l. Fè yo retire w sou Sicuanet. Men Teriel ou menm mwen di w sa. E Pierre Puissant. Misye atake Theriel Thelus dirèk dirèk, alye l. Pa bliye non! Pa bliye! Se menm ekip yo, pa bliye! Pa bliye Theriel Thelus, pa bliye! Radio Zenith, pa bliye! Pa bliye papa! Pa bliye! Ban m fè nou ti, ban m fè yon ti rapèl pou nou, ban m fè yon ti rapèl pou nou. E, ban m fè yon ti rapèl pou nou. Jovenel se te yon vagabon. Jovenel se te yon malandren tap ankouraje vagabondaj e m nou pral wè sa kounya menm. Misye mouri, m pa ka krache sou kadav li men moun kap tag mwen pafwa pa depi yo dim sa m tou bloke moun sa pase m wè moun sa pa itil anyen sèvèl li pa fin bon m tou blokel pou l pa vin kòmante anba paj mwen ankò paske lè yon nèg dim konsa oh ou menm tou ou kontribiye nan touye Jovenel li ta vin kisa Jovenel gangle ak peyi a avan l mouri. Misye konfòtab ak nèg kap fè pwomosyon gang pou li, pou l ka kenbe pouvwa l. Depi w on nèg nan nivo sa l pa ka bon moun. E ou menm kap defann misye, misye mouri, sonje konbyen kòb yo jwenn lakay li a kach, plis pase 45 milyon de dola, lè lòt nèg la pa. Èske nou tande? Èske nou tande? Men mwen di nou sa vre, nap gen anpil, anpil, anpil pwoblèm avè m paske achiv yo la. Mwen genyen yo, nou pap ka efase yo, w ap jwenn yo. Nou konprann? 45 milyon de dola yo jwenn kay prezidan Jovenel Moïse. Se Jovenel ki gangle peyi a. Jovenel wi, ki gangle peyi a. Lè sa a se te, pa bliye non yo fèk fin asasine prezidan, yo fin mennen tout kanpay de denigreman yo, ebyen kounye a la, lè popilasyon an je l kòmanse klere, paske prezidan te di, Nou pete je mwen, men mezanmi je pèp la vin klere. Anben, kounye a la, lè popilasyon lage l an kò l, anpi l mande debòde. An nou tande, paske m ap fè nou tande sa, paske se lan menm kan nèg sa yo te ye. Se lan menm kan yo te ye, nèg sa yo te lan ekip de destabilizasyon, lan ekip asasine karaktè prezidan an, jiskaske asasine l fizikman an. Theriel Thelus, Rony Colin, John Colland Morvan, nou konnen! Men bagay yo la mezanmi, e sa fè m di nou, nou pa lan ane 80 ankò. Kounye a pa gen blòf ankò frè m. Pa gen kesyon vin chanje bagay. An nou retande misye ankò. Jovenel se te yon vagabon. Jovenel se te yon malandren tap ankouraje vagabondaj e m nou pral wè sa kounya menm. Misye mouri, m pa ka krache sou kadav li men moun kap tag mwen pafwa pa depi yo dim sa m tou bloke moun sa pase m wè moun sa pa itil anyen sèvèl li pa fin bon m tou blokel pou l pa vin kòmante anba paj mwen ankò paske lè yon nèg dim konsa oh ou menm tou ou kontribiye nan touye Jovenel li ta vin kisa Jovenel gangle ak peyi a avan l mouri. Misye konfòtab ak nèg kap fè pwomosyon gang pou li, pou l ka kenbe pouvwa l. Depi w on nèg nan nivo sa l pa ka bon moun. E ou menm kap defann misye, misye mouri, sonje konbyen kòb yo jwenn lakay li a kach, plis pase 45 milyon de dola. E lè. E pou m raple nou tou, paske lè nèg yo di bagay sa, nou konnen fò n korije kaye yo, li di 45 milyon an, Pierre Espérance te di 54, li retire 10 sou li li menm. Se apati de lè Pierre Espérance te fin di sa, l repete l wi. Paske lè sa a, nèg sa yo te kòkòt a Figaro. Ebyen yo jwenn kay prezidan Jovenel Moïse 16 mil dola ayisyen. Palacios Palacios te vòlè kòb sa a. E l te vòlè mont prezidan an, li vòlè mont madan prezidan an, e l vòlè yon lòt bijou ke madan prezidan an te genyen. Avèk 16 mil dola ayisyen yo te jwenn kay prezidan Jovenel Moïse. Mwen di nou prezidan ap jwenn jistis li nan tout sans. Kounye a la, gon gwo litij la ant lan kan dyab la, sa vle di ant Roudy Sanon, Pierre Esperance e Theriel Thelus. E Theriel reponn wi, m ap fè nou tande. Oh non, mwen di nou, pran yon ji, pran yon soda, pran yon drink, whatever sa n ap fè, yon ti kafe, yon ti te, paske m ap ban nou koze aswè a. Paske se dènye tan m deside fè sa, lan emisyon an kounye a la, m ap chache sa nèg yo te di, m ap chache sa y ap di antre yo tou, pou m pataje l avè nou, paske gen anpil bagay nou pa jwenn, men menm mwen gentan jwenn yo, m ap vin pataje l nan emisyon avè nou. Lòt nèg la pa wè anyen pou l di, li di kòb sa se yon kòb prezidan ta pral fè yon bank agrikòl avè l. Yon nèg k ap sere milyon anndan lakay li pou l al fè yon bank agrikòl. Se yon peyi difisil. Epi ou menm w ap vin defann li, o sesi, ou te asasine karaktè prezidan. Depi yon nèg di m sa anba pòs mwen, m tou bloke l. Egzakteman. Jovenel se te yon. Pa, egzakteman. Nou konprann? Anben, ann kontinye tande non. Ann kontinye tande Roudy Sanon kounye a la a. ki vire kont misye paske pa bliye Misye atake bòs li. Roody pa negosye non pa devan Pierre Esperance se frè m. L ap touye yon moun pou li. Ann tande. Men Theriel ou menm mwen di w sa. E Pierre Puissant. Jan w te konn di l nan emisyon w lan. A wè m pale avè w dirèk. Lòt nèg yo m p ap okipe yo men ou menm mwen di w li dirèk. E ou wè emisyon w ap fè Ozetazini an si Pierre vle l ka kraze l. Fè yo retire. Sa vle di tèlman e Roody Sanon genlè panse tout moun se kokorat menm jan avè l, menm jan Pierre Esperance li an. Li di kèlkeswa emisyon, alò l ap pale a Theriel Thelus, men sa vle di l tou pale tou avèk tout moun ki sou rezo a, li ka fè kraze l. Roody Sanon, ou manti kou chen, ou pa ka fè sa. Bon kokorat de kokorat nou ye mesye. Manti, ou manti kou chen, ou pa ka fè sa. Men lè l di sa, alò pandan l ap pale a misye a tou, l tou ap pale a tout moun ki sou rezo yo, pa bliye non. Trè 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 enpòtan. Li ka fè, Pierre ka fè. Nou manti kou chen. Bay de fatra nou ye. N ap kraze yon peyi. N ap bay manti sou moun. N ap itilize e manipile lajistis avèk lapolis pou n fè yo travay a fen nou o detriman di pèp ayisyen. Epi n ap vin ranse la a. Ou manti kou chen. M pa konn pou Theriel Thelus kòm se te menm menm e menm payaya menm fatra avè nou degaje nou men nou pap ka manyen lòt moun yo nou pap ka manyen lòt moun yo kòm se te kòm se te petèt ou gen dwa fè sa vre paske se sak pou di n se pa e pa e pa ekip ou a e pa lan pwojè Bolivi lajan pou Theriel te fè sa l fè yo la a se nòmal nou tout te lan pwojè Bolivi a e lè l di sa li di sa. E menase l menase tout moun. Tout moun ki sou rezo a, tout moun ki sou YouTube, tout moun ki sou Instagram, tout moun ki sou, tankou l ka, e poutan l manti kou chen. Grapyay kou wè nou ka fè bagay sa yo. Petèt prezidan Jovenel Moïse sèlman ki t ap kite nou ranse konsa avè l an Ayiti, jiskaske n asasinen l la. Wo sou Sikwianet. Ou pa parèt ni sou YouTube ni sou yon mèd. Epi al pot plent pou ou. On egzanp m ba ou, yo pa di m di w sa ap fèt non, si l t ap fèt li t ap fèt deja tout lontan. Ou t ap fè bagay Shelson Sanon yo. Bon Theriel ou menm, bon m kwè ou menm lè w t ap defann Shelson Sanon yo, bon m kwè ou te konn ap di Pierre tout puissant. Sa w te konn ap di yo verite yo te ye wi. Pierre tout puissant wi. M kwè w te konn di l lè w t ap defann Shelson, lè ou te konn ap fè. Kounye a Roody tèlman wè Pierre Esperance pèdi tout sa l te genyen, kounye a l ap eseye vin manipile, l ap eseye fè divèsyon, l ap di w Pierre tout puissant. Si se lontan Pierre, Pierre pa, si se lontan anvan ke pèp ayisyen an te vin wè anba misye, anvan misye te patisipe lan asasina prezidan an, yo t ap, e kou dapèl pa t ap pèmèt li rele Pierre Esperance non. M te di nou sa, men se jounalis, ti jounalis sa a. Alò lè m pale de ti, e pa lan sans piti non, tankou lan sans jèn, men misye jèn anpil. E Richardson Emmanuel Désir ki ouvè bwat de Pandò la wi. Ki t ap dwa kou dapèl pou ta rele Pierre Esperance? Ou te ke kounye a la misye, tout moun fin wè anba li. Ou gen pou wè, m garanti nou sa, pa gen twò lontan n ap wè y ap met misye lan prizon, y ap arete misye. Se mawon l ap mawon oubyen egzil l ap pran. Y ap fèmen l. Peyi misye fè twòp dega lan peyi Dayiti. Kounye a la, e ti sekretè l la ap eseye kounye a vin ba moun presyon. W ap konn jòj. W ap montre Shelson se yon timoun, se yon ti inosan. Ou pa t konn fè sa? Lè w te konn ap di l yo, ou genlè pa t konn, ou genlè sa w t ap di a ou pa t menm kwè ladan l. M kwè ou te konn ap di Pierre tout puissant. Ou pa André Sol di w gon, l ap pale de minis jistis sa a ki pran yon desizyon Pierre bloke l. Ou pa tande André Sol di sa lan entèvyou l? André Sol lè l t ap di sa a. A men pisans lan fini frè m, pisans lan fini papa. Pa gen pisans ankò. Tout pisans lan fini papa. Paske si l te pwisan, ou pa t ap vin di sa. Okontrè ou t ap vin di, a e pa vre monchè, Pyè pa, Pyè pa bagay. Pisans lan fini, w ap eseye vin manipile lopinyon, w ap vin entimide moun, pa gen moun k ap pran lan entimidasyon lan. Se sekretè deta sekirite piblik li ye wi. Ou wè l di w Pyè bloke desizyon on minis, minis jistis la. Lè Leon Charles ap pale ou pa tande l di w Pyè tou pwisan. Ou pa toujou tande Elbe ap di sa. E premye fwa n ap tande sa yo? Lè nou pran n ap fè vakam avè l. Gon lòt menm la ki nan radyo eklè. Li nan. Kounye a la men misye atake e Robens Telfort. L atake Telfort kounye a. Men l atake Telfort. Sa e ekip pa m wi frè m. A, nou p ap ka asasine Telfort non. Bann kriminèl. Nou p ap ka asasine Telfort. Nou p ap ka asasine Telfort non. Bann kriminèl. Yo arete Pierre Espérance, Pierre Espérance sesi, Pierre Espérance sela, fò yo arete Pierre. Chita ap fè bri. Epi al mennen ankèt lan radyo kote. M ap mande Telfort pou l depoze yon plent pou Roudy Sanon. Paske sa yo se menas yo ye. Depoze yon plent kont misye. Paske se konsa nèg yo kòmanse, lè yo bezwen elimine yon moun, yo kòmanse konsa sou li. Pote plent pou Roudy Sanon. Kote tap travay pou wè. Kijan yo fè sou moun ap pale. Nan radyo yo te ye avan. Al mennen ankèt sou yo pou wè. A tout tan FBI ap vin nan rnddh la wi. FBI wi. A m wè nou gen foli, m wè nou gen foli. M oblije, e pa bagay pou m ta di non men maten an m oblije korije kaye nou. On pakèt nan nou k ap radote. M oblije korije kaye nou. Se tout lajounen dcpj nan rnddh wi. An men bagay sa yo fini frè m. E se youn nan rezon k fè misye te gen pwoblèm avèk Mario Andresol. Se m te di nou sa. E sa k fè l te gen pwoblèm avèk Mario Andresol. Mario Andresol te bloke l. Li pa ka antre nan anndan dcpj ankò. Mario Andresol bloke l e l enpoze e nèg lan dcpj yo al bay rapò a Pierre Esperance. Lontan l te konn fè sa vre. Paske l te konn blofe mesye yo. Nèg sa yo te gen se de fo blan. Epi y ap di nèg yo se anbasad amerikèn ki di se bagay fo blan. Yo vin detekte, yo vin dekouvri yo. E m di nou sa, pwosè asasina prezidan 4 moun sa yo, pwosè sa k fèt la, verite sa k tonbe a la a, yo wè anba mesye yo. E se sa k fè w wè yo enkilpe Pierre Esperance nan dosye asasina 58 èm prezidan an. Kit se direktè, kit se bagay, tout lajounen wi. Kounye a n ap koute ti radotè k ap radote. Koute ti radotè k ap radote. Ki premye moun ki nonmen non Badio k ap di men wòl Badio? Bon, nou poko, nou poko fini non. Paske misye, misye, tèt misye prèt pou pati wi, nou poko fini non. E, nou poko fini avè l non, bon, bon, nou fè n tande toujou. Apre sa m ap fè n tande e Theriel Thelus la. Oh, anvan n ale, ann al tande, non, bon, bon, ok, ann fin ale la, ann fin ale la, bon mwen, ann fin ale la, ok, ann ale tande, ann al tande, mwen, èske se menm bagay la? Èske se menm nan? Èske se menm nan? Pe tèlman gen bagay k ap di la, èske se, ban mwen, ban m tande sa, se menm bagay la. Pe tèlman gen bagay, ban nou wè. Ke l te konn pran nòt. Bon. Lan sa l ap regle. Men dènye bagay sa tou, de, wè, mwen di nou sa deja. Lè yo te di, lè w tande Pierre Espérance t ap fè fòm de deklarasyon sa yo, lè l t ap eksplike konbyen bal prezidan an pran, kote prezidan an pran premye bal la, kote kò prezidan an vire, kòman e prezidan an te al lan kwen, sa k pran l lan zye, men se pa t, e pa t sa k te pete zye l vre, se bal. Gon bagay Roody di la a. Bagay misye di a la, m pa konnen kòm, kòm Rosemond Jean di l gon lwil maskreti k ap fè nèg yo depale. M pa konn si se lwil maskreti a non, men sa misye di la a pwouve ke misye te la wi lè y ap asasine prezidan an. Fò m fè n tande ti bagay sa, apre sa m pral fè n tande. Pase pa bliye Roody Sanon se bra dwat li. Depi Roody Sanon di yon bagay sou misye, se ke se verite. Nou konprann? Se ke se verite. Paske se li k ap di sou misye. Ann ale, ann ale. An nou, an nou fè nou tande sa anvan ke nou, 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 nou pale de sa. Ann fè nou tande. Ann fè nou tande sa. Ok? E jodi a la, e pran san nou, pran tan nou, nou pa prese. E moun ap, moun ap, moun ap voye mesaj mwen. Nou pa prese, pran san nou, pran tan nou. Ok? Paske achiv yo, yo la, pa gen moun ki ka retire yo. Kote n mete yo a la, pa gen moun ki ka retire yo. Kote n foure yo a la, pa gen moun ki ka retire yo. Ann, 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 ann ale, ann ale. Ann ale, ann ale. Nou prèske rive, nou prèske rive, nou prèske rive. Nou prèske rive. Lè misye t ap esplike, men kòman, kounye, kounye a nou kòmanse vin konprann plis bagay toujou. Lè misye t ap esplike, men kòman prezidan te pran premye bal la, li te kouri al nan bagay, bal ki pran l ki bay zye li, E, an, ou konprann? Ban m fè nou tande, apre sa m ap fè nou tande sa Roody ap di. Ap di la, n ap vin konprann bagay yo plis. Ann ale. M di n men menm, pran, sa se bagay, n ap fè yon bagay la teknik. Men kontrèman avèk sa anpil moun ta panse ke yo di yo te tòtire prezidan, non. Yo pa maltrete Jovenel Moïse. Yo senpleman krible l anba bal. Krible l anba bal. Premye bal Jovenel ta sanble resevwa, se nan pye dwat li. Wè, o nivo de janm li, li kase. Li touche l, wi, li touche l nan kò l, wi, pandan l ap pale a la. E moun ki te la yo, li ta trennen kò l, li ale yon kote. Sa vle di, lè moun yo rive, yo te, li te nan yon ti kwen, yo ba l yon bal, epi apre sa, yo kòmanse ouvri bal sou li. Li pran 2 bal nan ponyèt li, e se kalib yo e ki fè ke bal yo, yo fann, e pa twou sèlman non, yo fann kò a. Yo wè, w ap gade po men an. W ap gade po men, sa vle di misye te wè bagay sa yo. Bal dèyè tèt li, e jan l pale a, m pa konnen mwen menm. Ki vin fè ke w wè zye a konsa, e yo te ba l bal tou nan tèt youn ou de, e yo bay li nan ren, eksetera. Donk, E men kontrèman avèk sa anpil moun ta panse ke yo di yo te tòtire prezidan, non. Yo pa maltrete Jovenel Moïse. Yo senpleman krible l anba bal. Krible l anba bal. Premye bal Jovenel ta sanble resevwa, se nan pye dwat li. Wè. E m te di nou ankò lan analiz nou t ap fè. Medsen lejis pa ka di kot, ki lè moun nan te, ki premye bal moun nan te pran, ki kote l te pran premye bal la. Medsen lejis pa ka di w moun nan te trennen al nan yon kwen, epi yo kontinye tire l. Medsen lejis pa ka di w sa. Nou konprann? Medsen lejis lan otopsi pa ka di bagay sa yo. Moun ki ka ba w enfòmasyon sou sa, se moun ki te la, wi. E moun ki te la. Lan otopsi a w p ap wè sa yo misye ap di yo la a non. M pa konprann si nou konprann sa m ap di nou la a. Kounye a la a, lè w vin sou sèn de krim nan, apre krim nan, konbyen tan nèg yo fin kite l pase? San k t atè a gentan fin sèch wi. Li gentan sèch wi, kowagile wi. Èske nou konprann sa m ap di nou an la a? Sa vle di, sa se yon moun ki te la, yon temwen okilè k ap eksplike sa la a. Ebyen, an nou tande, an nou gade. An nou gade. An nou tande kounye a la, lè sa Roody vin di kounye a. Pa bliye non, men m ap fè yon bagay teknik avè nou la a. Se bra dwat li k ap pale. Ok, an nou tande sa Roody di kounye a la a. Sa l di kounye a la a. Jovenel te gen nan men l, ke l te konn pran ti kanè Jovenel te gen nan men l, ke l te konn pran nòt lan sa l ap regle, e nan men Pierre l ye. Nou tande sa m di nou? Kòm se enfòmasyon nou bezwen, m ap ba nou. Pou nou fè plis bri lè n ap fè emisyon. E pa bliye, premyè dam nan, pandan l pran bal, li kouche atè, l ap benyen nan san l, li te tande moun yo ap chache yon bagay. Li te tande moun yo ap chache yon bagay. E pa bliye lan kanè prezidan konn pran nòt, se ladan l gen de seri de gwo bagay li mete don de seri de moun pou yo te vin pran. Pa bliye sa non. Men Roody Sanon di, kanè prezidan an, se lan men Pierre Espérance li ye. Sa vle di non sèlman Pierre Espérance fin eksplike men kòman bagay la ye, sa vle di misye vin parèt tankou yon temwen okilè. Men kounye a Roody di kanè a lan men misye. Pandansetan, pa bliye, misye pa t bra dwat prezidan Jovenel Moïse. Misye pa t youn nan gran konseye prezidan an. Èske nou konprann sa m ap di nou an la a? Pou ta di w, oke, prezidan an te santi l menase, li bay kenbe kanè a pou li. Kounye a la, kesyon yo pral poze ni Roody, ni Pierre Espérance toujou devan tribinal nan dosye asasina a, ki kote misye jwenn kanè a? Paske nou pa gen kontni. Ti kanè Jovenel te konn pran nòt lè l ap pale a moun, l ap mande yon seri de bagay, e nan men Pyè l ye. Nèg k ap fè bri nan dyaspora avèk nèg ann Ayiti ki pa, k ap fè emisyon ki pa gen kontni. M ba nou sa, n al fè bri avè l. Ou kwè nou konprann sa k rele òganizasyon dwa moun atravè lemond? Gen yon lòt menm la a ki nan radyo Eklè. E bon, e ou di ou mal plase pou eksplike moun sa k dwa moun. Menm Pyè Esperans ki lan bagay li rele, li bay non sa a. Men s on bagay pou l ra, s on biznis misye gen la, l ap ransone moun. Nou sonje chèk BMPAD la? Pyè Esperans pa ka eksplike moun sa k rele òganizasyon dwa moun. Oke? Ou menm tou ou mal plase pou esplike moun sa k òganizasyon dwa moun. Lè w ap defann dwa moun, m toujou ap di sa, m ap di sa depi 15 an. Lè w ap defann dwa moun, yon òganizasyon k ap defann dwa moun, se kèlkeswa moun nan, depi dwa l vyole, ou dwe defann dwa moun sa a. Yon òganizasyon dwa moun pa ka selektiv. Ou pa ka ap pick and choose, chwazi kiyès ki gen dwa, kiyès ki pa gen dwa. Sa yo pa òganizasyon dwa moun. Depi w antre konsa, ou se yon biznis ou genyen. W ap raket, ou se yon raketè, ou itilize sa pou fè rakèt, pou ransone moun nan pouvwa, moun nan, m pa konnen, nan biznis yon jan pou ka pwodui fo rapò sou yo. Paske òganizasyon k ap defann dwa moun, kèlkeswa dwa moun ki vyole, ou fèt pou defann li. Ou pa ka gen kan. Prezidan de la repiblik la dwa l vyole, menm òganizasyon dwa moun nan dwe defann dwa. Paske se dwa moun w ap defann. Depi dwa nenpòt ki sitwayen, kòmanse sou sitwayen k pi piti a, jiska sa k pi gran nan sosyete a, depi dwa l vyole, òganizasyon k ap defann dwa moun yo dwe pote asistans ba li pou defann dwa l. E sa wi. Anpi kounye a men misye ap di si n pa konn kisa, sa n ap fè ann Ayiti yo lè e dwa moun yo ye? Ou te kwè se yon sèl kote nou chita, se yon sèl kote nou chita, se yon ekip pa nou n ap defann. Jean Pierre Espérance t ap manipile lopinyon lan fè fo rapò, lan bay manti, lan fè tenten. E dwa moun l ap fè la a? Alò, kounye a la a, moun, moun ki te konn ap founi l lajan yo, yo pa konprann sa kounye a la. Nou pa wè jan òganizasyon l lan pèdi tout plim ni? Yo pa konprann sa kounye a? Yo pa vin wè se yon bagay politik misye gen la a? Se yon pati politik misye genyen? N ap konprann. Li lè pou yo arete Pierre Esperance, Pierre Esperance se si, Pierre Esperance se la fò yo arete Joe klè. Li lè pou yo arete Pierre Esperance, Pierre Esperance se si, Pierre Esperance se la fò yo arete Pierre. Chita ap fè bri. Anpi al mennen ankèt nan radyo kote yo t ap travay pou wè. Ki jan yo fè sou moun ap pale. Nan radyo yo te ye avan. Al mennen ankèt sou yo pou wè. Ebyen, an nou tande Shelson Sanon k ap rafrechi memwa nou. E, anvan nou tande Theriel Thelus, an nou tande Shelson Sanon k ap rafrechi. Oh, bon, ann al tande Marco. Paske m di nou, jodi a la, met zòrèy nou. Ann al tande Marco de Scoop FM. Kounye a pa lan Scoop ankò, misye fè yon lòt bagay. Misye fè yon, misye mete yon medya pa l kanpe. Ann tande, Sa k ap fèt Miami an. M wè gen yon bann nèg ki te fache. Kounye a machin près sa di w ke sa k ap fèt Ozetazini an. Tande. Lè m te di s on malpwòpte k ap fèt Miami an, m wè gen yon bann nèg ki te fache. Kounye a machin près sa di w ke sa k ap fèt Ozetazini an, se pa yon jijman. Se yon radòt. Sa vle di sa k ap fèt ann Ayiti a k bon. Se paske sa k ap fèt Ozetazini an, gen de moun y ap endekse. Paske si w imajine w, sa k ap fèt ann Ayiti a, gen yon liy, sa k ap fèt Etazini an, gen yon liy. Ann Ayiti, se moun bò kot Jovenel sèlman y ap akize. Ozetazini, prèske tout non moun y ap site yo, se moun ki nan lopozisyon avè l. Men gen youn ki parèt lojik. Paske si gon gwoup moun ki te anfas prezidan, ki te toujou vle l mouri, ki te toujou di y ap tiye l, ki te bezwen pran pouvwa nan men l, men prezidan asasinen mezanmi, men moun sa yo pa ka pa gen anyen pou yo wè ditou. John Joel, John Joel pi pa renmen André Michel ke Michel Martelly oubyen ke Claude Joseph oubyen ke Martine Moïse. Sa vle di ke l ap temwanye, li pa janm di Michel Martelly, li pa janm di John, li pa janm di Claude Joseph, li pa janm di Martine Moïse, epi se André Michel li di. Se SDP li di. E se la l t al kache. Mwen m gen enpresyon gon grenn moun la yo antann yo sou li e Badio. Pase Badio nan tou 2 Badio nan tou 2 nan tou 2 pwosè yo. Donk Badio Ozetazini, Badio Ozetazini, Badio an Ayiti. Men ou konn sa k bèl? Men sèl Badio. Non, alò ban m atire atansyon moun yo. Ekip ki te nan opozisyon ak Jovenel Moïse la. Tout nèt an Ayiti di se Badio k touye Jovenel. Li te nan touye Jovenel la. Sof ke yo di l te fè konplo ak Martine Moïse. Tande byen Marco. Ekip an Ayiti, opozisyon ki te anfas Jovenel Moïse lan, yo dakò ke Badio ladan l. Men se sèl Badio. Badio wi yo dakò. Men poukisa yo dakò Badio? Ki an Ayiti. Yo vle montre Badio gon pwòch, gon, gon, gon konplisite ant li menm avèk Martine Moïse. E sa pou n gade. Kiyès k ap pale de Badio k ap fè yon seri de rapò? Pierre Espérance. Pierre Espérance, dwa imen. Men nan ki kan Pierre Espérance te ye? Anfas Jovenel Moïse. Ban m reprann. Mèsi kanpay. Tout moun ki te anfas Jovenel Moïse yo dakò ke Badio nan touye Jovenel. Kiyès ki plis vilgarize sa? Pierre Espérance, sektè dwa imen. Ki kote l te ye anfas Jovenel Moïse? A ki moun li te ye? Gwoup moun Dimitri Vorbe yo nan kesyon kouran an. Donk se sèl sou Badio yo antann yo. Poukisa yo antann yo sou Badio? E poukisa opozan ki an Ayiti yo, tanzantan yo pale yo di se Badio ki te tchwe, ki te nan touye prezidan an? Poukisa yo antann sou Badio? Sa k fè sa? Eske Badio vin sanble on nèg ki t ap jwe nan 2 kan? Li te pwòch prezidan e l te pwòch, byen ke l di, yo, moun, moun Etazini yo di Badio te di yo ke li gen moun nan palè nasyonal, li ka pran palè a, li byen avèk Dimitri Herard, etsetera, etsetera. Donk fò moun yo konprann byen sa k ap fèt Etazini an. Moun yo kondane yo se moun ki t anfas Jovenel ki te bezwen chavire l pou pran pouvwa a. Yo di kiyès ki te nan ekip la avè yo. Yo reprann sa Vitelhomme te di. Kote, kote, kote manb SDP an t al kache? Kay Vitelhomme. Ni Palacios. Kiyès k al chèche Palacios? Palacios di se Vitelhomme menm k al pran l nan Petyonvil. Epi jodi a y ap gade. Tout moun still konprann ke opozan, èske yo konprann oubyen yo aksepte? Ke moun ki tap goumen ak Jovenel yo isi pa nan touyel. Sof ke moun ki lotbò yo te nan touyel yo menm. Yo di mach ki te fèt an Ayiti, mach bay atis yo mako. Legliz, yo te fè yon plan. Yo te rele plan Bolivi. Pwojè Bolivi. Strateji Bolivi. Pwojè Bolivi. Pwojè Bolivi. Eske efektivman pat gen mach lan vre? Kiyès ki te finanse l? Moun moun blakawout yo. Ki fè on manda. Se pou pa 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 bliye non se on jij. Se on jij nan sistèm jistis la ki siyen ki fè on manda. Se pou pa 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 bliye sa non. Wi. Jij Noël Ciris e manda a wi. Se manda yo di pral met an egzekisyon kay Jovenel Moïse lè yo asasinen l lan wi. Ou di ta sanble a. Sa vle di ke lajistis ayisyèn enkli ladan l. E ou wè jan Sa vle di ke se on jij e se dwayen an ki siyen l. Wi. Sa vle di ke jij Noël Ciris fè manda, dwayen an siyen ni. Epi gen 2 jij nan kou de kasasyon ki t ap prepare pou pran pouvwa. Yo kenbe l anba. Youn se Wendelle Coq, lòt la yo kenbe l anba e te Yvikel Dabrésil nan Petit Bwa. E Petit Bwa, Petit Bwa pou kiyès li ye? Pou moun fanmi Vòb yo? Wi. Sa vle di ke kounye a moun ta ka wè aklè men ki kote asasina prezidan soti. Men ou wè prezidan Aristide jis di mèt chat la manje chat la e kòmsi jistis te tou fèt. Wi. Se fini. Sa vle di ke tout moun di, a e nèg Aristide di se nèg tèt kale yo ki tiye Jovenel. Men kounye a e fò nou ta tann jijman. Lè m te di s on malpwòpte k ap fèt Miami. E John Joel Joseph John Joel Joseph pitit Aristide John Joel Joseph nou konprann? Sa vle di lè Aristide te di e mèt chat la ap manje chat la li t ap fè divèsyon. M te di nou sa. John Joel Joseph pitit Aristide. Ann tande! se yonn nan zanmi, se atravè de SDP mwen konnen John Joël Joseph, se swit a. Se yonn nan zanmi, se atravè de SDP mwen konnen John Joël Joseph, se swit avèk rankont ke n te konn fè, nou te konn pale. Men m panse ke popilasyon wè klè e yo konnen ki kote materyèl sòti, yo konnen tout mizanplas ki ka fèt. Si y ap pale de materyèl, m pa kwè ke ki mwayen m pral gen m ta bay materyèl pou abouti avèk angajman sa a ke nèg yo te gen nan men yo. Ou sot di DG lapolis la, se SDP ki mete l, Nenel Cassy, e pou batay ou fè ansanm avè l, sa ta vle fè kwè ke ou trayi, nèg yo trayi w? Definitivman. S on kou monte l ye. S on trayi. Kòman w konprann sa? Sa ke m konprann, nèg yo tout mizanplas yo, aprè lit la, yo te fè konprann ke se te asyèt nou, se te kiyè nou, se te li k te barikad nou, se li k te tout nou, se li k ta pral pèmèt nou sòti nan sa ke n ye a. Imedyatman ke yo fin fè akò ke yo fè a, yo jije ke yo pa deside reponn ak angajman yo te gen avè nou. Yo chwazi sèvi avè nou avèk abitrèman. Ou ta vle fè kwè tou seri de operasyon sa yo ke lapolis ap mennen nan blòk Kòsèl, bò kote Pòpèn ye, e se ta kòm se DG lapolis la se Nenel Cassy ki mete l, se yon operasyon sible. Sible l ye, egzakteman, ann ale klè. Si lapolis ap fè yon operasyon, li di w konsa ke l antre nan yon gwoup gang. Konbyen zam lapolis di w l sezi? Ann ale klè. Bon pou m fè raple mesye yo. Yo pran, yo konfiske 2 ti fòrad. 2 ti fòrad sa yo, se yo menm ki te konn ap pote nèg anba vyadik la wi, pou al nan manifestasyon. Humm kafou rezistans lan kafou rezistans lan e machin vitelòm yo ki te konn ap mennen moun lan kafou rezistans lan ok nap tande toujou paske men menm e achiv yo nou gen yo la wi achiv yo la ann al tande ann al tande e Theriel Thelus Theriel Thelus paske m di nou gen gen dife lan kan dyab la ann nou tande ann nou tande ann nou tande dife lan kan dyab la yo sa ou ko wè. Dèyè l m pa konprann bagay sa non. Pase si misye gon nèg ki gon lanp ki limen dèyè l m pa konprann bagay sa non. Pase ou konn sa ki fè on moun moun? Se lè w gen pozisyon ou kenbe l. M sonje nan dosye Peti Bwa, misye li dayè gon rapò m genyen, m gen rapò NDDH lan, ki t ap de, bon pa rapò non, se te jisteman yon nòt de denonsyasyon ki t ap denonse jisteman kòmsi pèsekisyon politik e arestasyon ilegal e politik nan kad dosye Peti Bwa. Epi m wè menm Pierre sa kounye a, e sa k fè m di w misye kon nèg ki gon pouse nan kò l, epi m tande k al pale sou Karayib, epi misye ap eksplike ke Ti Bwa se t on konplo, ke l te okouran, paske te gen on blan. Men pa bliye tou Theriel Thelus vekse anpil wi, paske li menm tou li te lan koze ap di se ke se pèsekisyon politik, se arestasyon politik, degaje libere moun yo, paske Jovenel Moïse pat lan, pat pran ankenn koudeta vre, yo pat fè ankenn tantativ de koudeta vre sou li, se paske moun sa yo lan lopozisyon, moun sa yo kanpe kont yo, ebyen se nòmal yo fè arestasyon politik. Li te ladan tou. Sa vle di lè Pierre Esperance vann mèch la jedi 7 me 2026 la, sa vle di tout nèg sa yo vin panike. E sa k fè w wè vin gen yon konfli ouvè la a kounye a la antre Roody Sanon, Pierre Esperance e tout lòt nèg yo paske kounye yo pa t janm vle pou moun te okouran de sa. Èske nou konprann? Sa vle di nèg yo te fè ladesen. E se sa k fè m te di se sèl prezidan Jovenel Moïse pou yo ta bay yon koudeta konsa, tout bagay planifye, anrejistre, se pa bagay ki, e pa montaj, bagay yo klè ekri nwa sou blan, epi moun sa yo ka vin asasine l kèlke mwa pli ta. 7 fevriye 2021, yo fè tantativ de koudeta e dasasina, li pa mache, men moun sa yo pa ka se yo menm ankò a menm manda sa a, menm Mario Beauvoir sa a, menm Pierre Esperance, menm SDP sa a, ki pou vin asasine m le 7 jiyè, 5 mwa pli ta. Ce ne sera jamais! Nou konprann? Anben kounye a la Theriel pete lè plon. Ou konprann misye vekse paske li menm tou yo te lan menm bagay la e nou genyen e n ap remèsye Audrey Augustin ki te voye ki te voye nòt ke ke rnddh te mete deyò a E na, na, ban, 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 ban mete, ban, ban mete l sou ekran pou nou. Men, ah, achiv! Achiv, achiv, achiv! Ah, achiv! Lè w gen achiv, pa gen jwèt non. Audrey Augustin, ebyen misye li menm, misye te gentan, te gentan prepare, gentan chache, foure men lwen pou l vin avèk e nòt ke rnddh te mete, e te mete nòt de konplent lan, n ap mete l sou ekran pou ou, epi n ap li l ansanm avè w. Ann mete li la, ann mete li, ann mete l la pou ou la, bò tèt mesye yo. A, wi, se sa wi, sa k rele achiv la. Achiv, achiv, ann mete l anlè a pou ou. Nòt ke rnddh, Pierre Espérance te soti. An nou ban nou, an nou, an nou, an nou ban nou lekti a. Men ni, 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 men ni la, men ni la, men ni la. An nou ban nou lekti a. Li soti 8 fevriye 2021. Moun ki arete yo, yo pa t gen ankenn, alò se nòt la m ap li pou nou, yo pa t gen ankenn zam ilegal an posesyon yo. Yo te twouve yo lan rezidans prive e yo pa t gen ankenn aktivite ki pa sa yo t ap fè. Yo pran yo kòm prizonye politik pa Mèt Rockfeller Vincent, Elder Guillaume, Léon Charles e Dimitri Hérard ki kenbe yo e k ap montre zèl yo vizavi de lansyen prezidan. E sa wi l ekri pandan prezidan te an fonksyon toujou wi. 8 fevriye 2021 wi, de lansyen prezidan Jovenel Moïse. Rnddh kondane arestasyon ilegal. Oh oh, m pa mete l non la pou nou. M pa met, m ap li mezanmi, m pa mete l la pou nou pou nou li avè mwen. Men men m ap tradui l an kreyòl pou nou, se an fransè l ekri. Rnddh kondane arestasyon ilegal e retansyon abitrè de ces prisonniers politiques e li egzije leur libération immédiate sans condition. Le rnddh li pwofite pou l raple popilasyon an danje ke reprezante pratik d'inquisition et de violation de domicile, li envite pa konsekan pou nou mobilize pou nou pwoteje les acquis démocratiques ki konsakre par la Constitution haïtienne et ki garanti liberté de réunion, d'association et d'opinion. Li fèt Pòtoprens le 8 fevriye 2021. Anba yo mete yon ti nòt, Descente des lieux, arrestation illégale et rétention arbitraire, le rnddh exige la libération immédiate des prisonniers politiques. Ann kontinye tande Theriel Thelus. Swadizan te rele l, e fo blan sa te pran yon pakèt nèg nan kout pa konprann. Bagay sa est on skandal. Anpil nèg te enplike nan bagay sa. Se yon peyi difisil man. Ou konprann, m ap tande Pierre. Paske lè w se defansè, e se sa m ap di nan anpil fwa nan yo pa konprann. Lè w se defansè dwa moun, gon jan w kanpe, mwen m te toujou ap poze kesyon sa, Pierre, anpil entèvansyon Pierre, misye plis konpòte l an militan politik, kòmsi e nèg chandmas, olye se defansè. Mwen di nou, dife lan kan dyab la. Dife lan kan dyab la, paske nou pi pre ke nou pi lwen. Dwa imen. Paske defansè dwa moun, atansyon Pierre misye plis konpòte l an militan politik, kòmsi e nèg Chandmas olye se defansè dwa imen. Paske defansè dwa moun, mwen genyen yon kou ke m pran sou kesyon sa, Human rights. Sa di, pa gen pas Teriel, ou fèk pran kou, ou fèk pran kou a, frè. Lè w t ap asasine karaktè prezidan an, lè w t ap fè konplo kont prezidan an, lè nou lan radyo Zenith nou t ap kraze peyi a la a, ou potko pran kou a la a? M konprann sa, men kounye a w fèk pran l, frè. A men oke. Kèlkeswa kote gen enjistis, kèlkeswa kote gen bagay ki pa klè, kèlkeswa bò a, Eben jisteman, antan ke defansè dwa imen, se la w kanpe. Paske kòman imajine ke sa ka rive m gen pozisyon m pa rapò a Martine Moïse? Sa ka rive m gen pozisyon m pa rapò a Jovenel Moïse? Men m pa ka ap trete nèg la ti delenkan, ti vagabon, sa m konn de li. Bon! Mezanmi, m kwè nou gen ase pou aswè a, paske n ap pale de sa demen tou lan emisyon demen an. Nou gen ase. Men kote kidnapin kòmanse. Oh! Ti vit bagay sa banm kite, banm kite yo. M pap gaspiye tout bagay m yon sèl kou. M pa vle, m pa vle gaye emisyon an tankou pou n pale twòp sijè yon sèl kou. Ok? Kote w wè kidnapin nan kòmanse? M gen yo la, m gen tout dosye sa yo la wi. Men wi. Anben! M kwè m te ban nou ase wi, m fè nou ri kont nou. Gen moun tou ki trè move. Pandan e montre m ap montre nou eta malandren sa yo, eta kriminèl yo, eta bandi yo, sa nèg yo fè peyi Dayiti, jan nèg yo asasine yon prezidan. Epi, kèlke zane pli ta, epi yo di w tout sa yo t ap di yo. Sa vle di tout moun ki te kwè lan tenten ke nèg sa yo t ap di yo. Nou konprann? Bann abolotcho sa yo. M sonje an 2012, non, 2000, wè, 2012, m te sot Ayiti. M t al fè yon ti vakans. M t al montre e 2 timoun yo Ayiti, paske yo te bezwen konn Ayiti, m t al montre Ayiti, m te desann a tout madanm mwen, 2 timoun yo, n desann. An 2012, m pa janm bliye sa. Pou kanaval, e pou kanaval ki te fèt Okay la. E n te desann Ayiti, nou fè, nou fè 15 jou, 15 jou. E m t ap eksplike de seri de moun ann Ayiti pandan m rive. Epi m ap eksplike yo ke sa w wè moun yo ap fè ann Ayiti a la lan koze dwazimen, se pa konsa dwazimen egzèse. Mwen di, monchè, eben paske w pa ann Ayiti, ou lan bon peyi, ou lan, m di non, e pa kesyon de lan bon peyi. M di kèlkeswa kote w ye a, si w pa aplike sa w ap fè a byen, l ap fè plis malè ke bonè. Ou wè òganizasyon dwa moun, apa de kèk ki ou wè se dwa moun vre y ap defann, paske kèlkeswa bò a, yo menm depi se vyola, depi se dwa moun yo k vyole, yo defann li. Gen de òganizasyon, gen konsa an Ayiti, gen kèk. Men bagay yo rele rnddh sa a, li fè plis mal a Ayiti ke byen. Li fè plis mal a Ayiti ke l fè byen. Lè w gen yon enstitisyon, depi l fè plis mal a yon peyi ke l fè byen, li pa dwe egziste ankò. E sa se tout kote wi. Kèlkeswa enstitisyon an, depi l fè plis mal a peyi a ke byen, li pa gen rezon dèt li ankò. Paske ou fèt pou fè plis byen ke mal. Ou gen dwa fè kèk erè. Ou gen dwa gen kèk bagay ou fè ki pa sa. Men ou pa ka fè plis mal. Rive lan asasine yon prezidan lan yon peyi. Malerezman, nou te minimize li, alò nèg ki te lan lopozisyon yo, se kounye yo kòmanse ap konprann anplè bagay sa gen. Dosye sa, menm lè yo fin jwenn tout kriminèl yo, se pa yon bagay n ap janm soti ladan non. Nou gen lenpresyon se yon jwèt bagay sa ye. Yon gwoup moun, swa rele tèt yo dwazimen, Tout lajounen y ap pale lan radyo, y ap pale lan televizyon, yo gen platfòm pou yo eksprime yo, ki yo ta sipoze ap fè bon bagay pou sosyete a, epi se yon jij denstriksyon, jij denstriksyon lan peyi Dayiti, Se moun ki pi pwisan wi nan repiblik la. Pou yo fè l pran. Deplase vin a jwenn yon ti malandren k rele Mario Beauvoir. Jis paske misye se avoka rnddh. Dayè nou sonje Shelson Sanon te di nou. Se Mario Beauvoir Pierre Esperance te fòse l nan gòj li. Malgre l te di l pa vle Mario Beauvoir, l ap pran avoka pa l, misye di non se Mario Beauvoir. Nou konprann? Sa vle di sa yo fò n konprann. Lè w rive nan yon sosyete konsa la a, pou se yon òganizasyon dwa moun k ap fè jij ekri fo manda pou yo bay yon koudeta nan peyi a. Malgre yo pran moun yo, menm òganizasyon dwa moun sa ankò, li fè presyon, li ekri pou fè libere moun yo. Hum! Epi jodi a la a, pou misye kanpe lan radyo Karayib, yon jou anvan l ale devan jij kòm enkilpe, pou l di arestasyon an te bon, pa t gen arestasyon politik, paske se te yon vrè koudeta.